Hola, hola a todos, espero que ustedes estén bien. Salut tout moun, m espere n anfòm. Bienvenido de nuevo al canal y a este curso que es Lang Method. Byenvini ankò sou chanèl la e nan kou sa ki se Lang Method, donde ustedes están aprendiendo el español con un buen método. Kote n ap aprann espanyòl nou avèk yon trè bon metòd, ok? Jodi a mwen pote yon videyo ki ekstrèmeman enteresan pou ou. Nou pral wè kòman nou kapab pale de dire an espanyòl. Poze kesyon ki gen pou wè avèk sa, reponn san pwoblèm, ok? Ou gen de fason ou kapab reponn ki trè kouran an espanyòl, ok? Nou pral montre w de fason w ap gen chwa, ou ka itilize nenpòt. Ou pral wè kòman ou kapab mande yon moun depi kilè l ap fè tèl bagay, pa egzanp, depi kilè w ap aprann espanyòl, ok? Depi kilè w isi, etsetera. Fason ou kapab reponn san pwoblèm, ok? Alèz, alèz. Nan yon ti kras tan ou pral aprann bagay sa yo san pwoblèm. An pasan, si w nouvo sou chanèl la, abòne, sa ap fè m plezi, m ap kontan anpil. Ou wè jan m ap souri? Donk, sa ap fè m anpil plezi. Like videyo a depi kounye a menm. Like li, like li. Ou pa ka pa renmen l, w ap renmen l. Wè si w like li kounye a, nan fen videyo a, ou wè se pa yon videyo ou te renmen vre, ou mèt de-like li. Like li kounye a, ok? Mèsi, sa deja fè m anpil plezi. Epi, pa ezite ede n nan pataj yo pou travay la kontinye vanse paske anpil moun ap renmen benefisye bèl kou sa, ok? N ap lanse, ok? Vamos a comenzar, ok? O comencemos. Expresar duración en español, ok? Eksprime dire an espanyòl, ok? Bon, de fason ou kapab fè l, n ap wè kòman ou ka poze kesyon, an apre reponn, ok? Men an atandan, m ap montre w fason ou kapab eksprime dire a dabò, ok? De fason, premye fason, ou kapab itilize hace plis tiempo, hace más tiempo, más que, más no o no, más presente, ok? W ap gen hace plis tan, kantite tan ou gen depi w ap fè bagay la. Nan la depi kilè w ap aprann espanyòl, ebyen la w ap gen kantite tan, ok? Epi answit, apre kantite tan, w ap gen que, ok? Epi, anfen, w ap gen más presente, plis prezan. Poukisa nou met no a la? Se si se yon fraz negatif. Si w ap di, bon, m p ap etidye espanyòl depi 2 zan. Vwala. Donk, lè sa w ka gen no a. Men si m ap di m ap etidye espanyòl depi 2 zan, lè sa m ap senpleman ale hace más tiempo, más que, más presente. Ok, donk w ap gen hace plis kantite tan ou gen depi w ap fè bagay la, plis que, plis prezan. Donk, vèb la w ap gen l o prezan de lendikatif, ok? An nou ale nan egzanp pou pi klè. Hace un año que estudio español. La ou gen hace, fò m ta gen yon makè wouj, ok? Hace, la m gen hace a k parèt la. Un año, ki se tiempo a, tan. La m gen que a ke m te gen la. Epi la m gen presente a, ok? Prezan, vèb la la, li o prezan de lendikatif. Donk, sa vle di, m ap etidye espanyòl depi 1 an. Pou m di m ap etidye espanyòl depi 1 an, mwen di, hace un año que estudio español. Wè? Kounye a, si se yon lòt dire, si m ap di m ap etidye espanyòl depi 3 zan, lè sa m ap di hace 3 años, la m ap ranplase sa pa tres años que estudio español. Si m ap di m ap etidye espanyòl depi 3 mwa, hace 3 meses que estudio español. Que estudio español. Ok? M ap aprann espanyòl depi 3 semèn, hace 3 semanas que estudio español. Wè, se trè trè fasil, ok? Dezyèm egzanp nou te mete la, hace 3 meses o semanas que estudio inglés, ok? La mwen gen hace a, la mwen gen dire a, 3 meses, ki vle di 3 mwa, oubyen 3 semanas, 3 semèn. La m gen que a la, ok? La mwen gen tan, ok? 3 meses, ki se tan, hace a men ni, 3 meses se tan, epi, oubyen 3 semanas, epi answit nou gen que, epi anfen nou gen prezan de lendikatif, ok? Vwala. Donk, nou di hace 3 meses que estudio inglés. M ap etidye anglè depi 3 mwa, ok? Si se depi 3 semèn, m ap di hace 3 semanas que estudio inglés. Si m ap di m ap etidye anglè depi 5 an, m ap di hace 5 años que estudio inglés. Wè, ainsi de suite. Vwala, se trè trè fasil. Epi si m ap di m pa gen, pa egzanp la, m pa gen yon ane depi m ap etidye espanyòl, lè sa, m ap senpleman bezwen ajoute no a avan prezan, avan vèb la. Lè sa, m ap mete no a la. Ok? Hace un año que no estudio español. Ok, m p ap etidye espanyòl depi 1 an. Donk, m met no a la avan prezan de lendicatif. Vèb la ki te o prezan de lendicatif. Si m ap di, m p ap etidye angle depi 3 mwa. Hace 3 meses que no estudio inglés. Lè sa m ap met no a la ankò. Wè, se trè senp. Ebyen la m te met yon egzanp avèk no a sèlman. Hace 5 años que ellos no estudian portugués. Ok? Hace 5 años que ellos no estudian portugués. Yo p ap etidye pòtigè depi 5 an. Ok? Hace 5 años que ellos no estudian portugués. Yo p ap etidye pòtigè depi 5 an. Ok? Lè sa, si m vle, m ka tou di, men depi kilè y ap etidye l. Yo p ap etidye pòtigè depi 5 an. Y ap etidye pòtigè depi 2 an. Hace 5 años que ellos no estudian portugués. Hace 2 años que ellos estudian portugués. Vwala. Ok, dezyèm fason an, no a, si se yon fraz negatif, ou ka mete l. Dezyèm fason an se presente mas desde hace mas tiempo. Prezan plis desde hace plis tan. Donk ou gen chwa. Swa w adapte w avèk premye a, men m vle w konnen tou de, men ou menm kounye a si w vle ou ka toujou adapte w avèk tou de tou, oubyen w jis kenbe yon sèl, sa w wè k pi senp pou ou a. Twòp tan e dezyèm nan ou ka pi renmen. Ok? Dezyèm nan parèt pi senp toujou, men tou de senp. Ebyen, m ap gen prezan de lendicatif plis desde hace. Ok, prezan nou te pale de sa deja, donk si w te rate videyo sa, pa ezite al gade l. Ok, desde hace. Epi plis tan. Pa egzanp la nou di estudio español desde hace un año. Vwala m gen prezan, presente. Ok. La m gen desde hace a. Epi la m gen tiempo a, m gen tan. Tan m gen depi m ap fè bagay la, ok. M di estudio español desde hace un año. Oubyen menm ba, ki vle di menm bagay avèk fraz sa. M ap etidye espanyòl depi 1 an. Swa m kapab di hace un año que estudio español oubyen m di estudio español desde hace un año. Pa konfonn yo. Jis itilize yonn ou lòt. Si w wè, apre w fin konprann tou de, si w wè se yonn w ap kenbe pou w plis itilize lè w ap pale, kenbe yonn, ok? Swa m itilize fòmil sa, m di prezan plis desde hace plis tan, estudio español, estudio inglés desde hace un año, desde hace 3 meses, desde hace 5 años, ok, ainsi de suite, pa egzanp. La si m ap di m ap etidye espanyòl depi 5 an, estudio español desde hace 5 años, ok? Oubyen, mwen adapte m avèk sa, ok, tout vle di menm bagay. Dezyèm egzanp nou gen la, ellas estudian inglés desde hace 7 meses. Y ap etidye angle depi 7 mwa. Ellas estudian, la m gen prezan de lendicatif la, ok, bon. La se pwonon an, sijè a, ok. Epi la m vin gen desde hace a. Epi m gen tan ki vini apre l, ok, 7 meses. Vwala, se trè trè senp, ok. Epi anfen, si m ap mete no a kounye a, ebyen m ap gen, pa egzanp, nou gen egzanp sa, Juan no está, no está aquí, la m t ap mete aquí, dezole, ajoute aquí pou mwen. Juan no está aquí desde hace 2 horas. Ok? Juan pa la depi 2 zè de tan. Ok? Juan no está aquí desde hace 2 horas. Waw, gon ti pitit ki parèt la, li mete m sou presyon, li fè m pran tan, si nou wè m on ti jan bagay, ok? Vwala. E, men m pa timid, ann ale. Ok, Juan no está aquí desde hace 2 horas. Ok, Juan pa la depi 2 zè de tan. Ok? Vwala, donk, e pou di mwen la depi tèl kantite tan, m kapab di estoy aquí desde hace 2 horas, mwen la depi 2 zè de tan. Estoy aquí desde hace 2 horas. Mwen la depi 5 è de tan. Estoy aquí desde hace 5 horas. Ok? Ou la depi 3 zè de tan. Estás aquí desde hace 3 horas. Ok? Ainsi de suite. Donk, mwen pa la depi tèl kantite de tan. No estoy aquí desde hace 2 horas. Mwen pa la depi 2 zè de tan. Ok? Vwala. Donk, ou gen no a. Bon, dabò, yo met sijè avan. M gen no plis presente a, vèb la o prezan. E m gen desde hace a. Epi anfen, m gen tiempo a. Ok? Vwala. Pou nou konkli, kòman w kapab poze kesyon sa pou mande moun nan depi kilè li la? E nou kapab di, ¿cuánto tiempo hace que estudias español? Pa egzanp, depi kilè w ap etidye espanyòl? Depi kilè w ap aprann espanyòl? ¿Cuánto tiempo hace que estudias español? Depi kilè w ap etidye espanyòl? Ok? Ebyen, m kapab reponn, estudio español desde hace dos meses. M ap etidye espanyòl depi 2 mwa. M ap etidye espanyòl depi 4 mwa. Estudio español desde hace cuatro meses. Si w poko konn konte byen, gen videyo ki deja fèt sou sa. Donk, gade tout leson yo, ok? Vwala. E se a ou menm, mete sa w vle a, oubyen m ka di hace un año que estudio español, hace tres meses que estudio español. Swa m al nan premye fòmil lan oubyen nan dezyèm nan. ¿Cuánto tiempo hace que estás aquí? Depi kilè w isi? Depi kilè w la? Ok? ¿Cuánto tiempo hace que estás aquí? Pafwa, yo konn menm lèse tiempo a tonbe nan pale. An konn menm senpleman di w, ¿Cuánto hace que estás aquí? ¿Cuánto hace que estás aquí? ¿Cuánto hace que estudias español? ¿Cuánto hace que estudias español? Ok, depi kilè w ap etidye espanyòl? Ok? Ou ka menm siprime tiempo a menm. Ok? Pafwa yo siprime l. ¿Cuánto hace que estás aquí? Depi kilè w la? ¿Cuánto tiempo hace que estás aquí? Depi kilè w la? Ok, m kapab di, estoy aquí desde 3 horas. Mwen la depi 3 zè de tan. Mwen la depi 4 è de tan. Estoy aquí desde 4 horas. Ok, ainsi de suite. Lòt fason ou kapab poze kesyon an se desde cuándo. Ou ka itilize desde cuándo. Ok? M ka di, ¿desde cuándo estudias español? Depi kilè w ap etidye espanyòl? ¿Desde cuándo estudias español? Ou kapab reponn, desde hace tres meses, ok, depi 3 mwa. Desde hace cinco meses, depi 5 mwa, ok? Ok, ¿desde cuándo estudias español? Depi kilè w ap etidye espanyòl? Depi kilè w isi a? ¿Desde cuándo? ¿Desde cuándo estás aquí? Depi kilè w isi a? Desde hace cinco minutos. Depi 5 minit. Vwala. Se te videyo m pou jodi a. M te kontan pote l pou ou. Kontinye poze kesyon. Pa bliye, ou gen gwoup WhatsApp ou Telegram, ou ka entegre pou pratike, ok? Poze kesyon, w ap mande yon moun depi kilè l la, depi kilè l ap aprann espanyòl, depi kilè l disponib, etsetera. Ebyen, mete yo an pratik pou mwen. Ou gen de fason, ou ka kenbe sa w vle, ok? Vwala, mèsi, pa bliye, like videyo a, ede n nan pataj yo silvouplè, sa fè m anpil plezi. Di m nan kòmantè ke w te ede m pataje, m ap kontan anpil. E nan kòmantè di m kòman w te twouve videyo a, si w renmen jan travay la fèt, epi ou ta renmen jwenn plis videyo konsa, paske mwen m ap mennen w jiskaske m fè w pale lang lan kòmsadwa, ou pa bezwen konn anyen, anyen menm pou kòmanse apati de premye leson avè m pou kontinye jiskaske m mennen w pale lang, ok? Pa bliye gen yon lòt seri leson ki fèt an franse sou chanèl la tou, donk ou ka konsilte yo ki se yon sòt de pratik anplis pou ou k ap pèmèt ou anrichi vokabilè w pi rapid, avanse pi rapid tou sa. Donk, m te kontan pote leson an pou ou, n ap rewè nan yon pwochèn videyo. Adios!